Bon, madam, la m panse m bon, pa vre? M chanje, m chanje. Ou panse w bon nan kisa? Men madam, m sot mete yon rad ou di l pa bon, men. Ey, bese ton. On Versace k sou la ankò. Men madam, ki pwoblèm ki gen avèk Versace? E di m di w p ap mete bagay a mak ou nan kay la wi. Men ofinal, ki pwoblèm ou madam? Tout sa m mete pa fè w byen wi. Ou pitit manman m oubyen mwen menm? Men m pa konn kisa m fè ankò k ap fè w byen mwen menm. Chè, talè. Ki telefòn ki nan men w la? Sa se yon iPhone Pro Max, 12 Pro Max. iPhone 12 Pro Max? Wi. M poko itilize iPhone nan lavi m non mwen menm. Ouais, c'est un cadeau de mon père. Il me l'avait offert pour mon anniversaire. He! Fèmen bèk ou. M pa ba w dwa pale franse la. C'est un cadeau de mon père, se, bagay sa yo, ban m di w, se lè w rankontre avèk ti bagay yo pou moutre ou entèlijan, se si w, se lè w pale franse. Isi a se jan m vle w pale, jan m vle w mache, jan m vle w dòmi, jan m vle w manje pou w fè l. Bon. Ban mwen l, ban mwen l. Ah, te sa e telefòn mwen li ye kounye a. Sa e pa telefòn pou sèvi non. Talè m pral moutre w a ki telefòn pou sèvi, tann mwen la. Tanpri al retire l pou pote ban mwen tande silvouplè. Kòman sa madam pou m retire l ba w? Pou al retire l pou pote ban mwen se mwen k bezwen l. Men madam se chòt mwen li ye. Ki radòt sa? Si w pa ka retire l ou ka pran rad ou tou soti la. Ou ka al pran de bagay ou m pa konnen. Genlè e sa k pi bon nan afè w yo wi. Ok madam. Ale non fè sa, fè vit pote l ban mwen mwen. M bezwen chòt pou m sòti nèg la men. Oh ala la te ye la. Blòd. On nèg ye menn. Ap koze wi. Kote w pral la granm maten an la? Lari m pral fè menn. Fò m al travay menn. Ann tou ann ale non. Ah. Kontrarye nan moman yo la menn. Kontrarye m gen anpil pwoblèm. E talè frè m. Mwen chak lè, talè, talè, fèmen djòl ou. Fèmen djòl ou. Mwen chak lè pou m pran lari a, ou toujou gon pwoblèm. M pa konprann ou menm. Lè m fè kòb mwen, m di non, zanmi m pa nan bagay sa. Ah, ou pa bezwen ap repwoche m menn. M di w m gen pwoblèm baz. Ou ta, omwen ou ta mande m sa m genyen baz. Ou konnen m konn di w sa menn. Sa w genyen? Menm ke m ta pran lari la, pwen an p ap mache non. M p ap ka antre anyen non menn. Sa k pase menm? Èske w sonje lè m t ap pale ansanm avè w, lè m te di w m te al prezante kay papa mennaj mwen an? Se pou m te prete w kòb la, ou gwòs li? Ah. Pito w te gwòs menn. Pito w te gwòs wi papa. Sa k pase? Madam, men non. Mèsi, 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 mèsi. Dèfwa w rete w ka pase. Sa yon bèl ti chòt. M ka al fè travay mwen, madam, silvouplè. Pale. M voye w retire Versace w met Gucci pou mwen an, m pa konprann. Men madam, se yo m gen, madam. Depi avan yè m santi m ap fè depans anplis, m pa konn sa m achte, se lajan m k ap pèdi konsa. Se pa vre? E ou menm wi. Ki, madam, W ap vòlè kòb nan bous mwen pou achte bagay a m ap met sou ou. M pa konn al nan bagay ou non, madam. Sa e bagay m te tou vin avè l nan malèt mwen wi. Ou konn sa k pase? Alex, ti nèg Alex, al retire sa sou ou kounye a pote l ban mwen non. Oh, madam, bon se afè pa m li ye ou di m Al retire l pote, wouch mwen. M p ap fè tèt cho ansanm avè w non. Ou mèt al pran bagay ou a. M pa konnen sa ou, sa w te vin ansanm avè l la, ou mèt kite kay la. Si w vle menm sa, menm Versace la m ka ba ou tou pou kite, pou kite. Non, pa gen pwoblèm, m ap ba ou. Pa gen pwoblèm, m ap ba ou. Fè djòl ou non. M ka fè yon ti depoze sa la? Al avè l, al avè l, ale, ale non, ale! Ou gate san moun nan. E nèg sa menm kote l vin la? Dèyè manman m ou vin oubyen dèyè m? Ou pa sanble moun ki vin travay. Manzè gen menm pwen avè w? Lè m ap di w sa, fòk li ka ret konfidansyèl wi baz. Konfidansyèl? Wi. Sa konfidansyèl la, li. Sa vle di fòk ou ka vale l epi w tou kenbe l la sou kè w, ou pa sipoze janm mete l deyò. Ou konnen m pa gen moun sa yo nan fanmi m monchè. Sa k pase? Monchè, yon rimè ap kouri nan lari a la. Yo di m konsa ke fanm mwen renmen anpil la, fanm m prè pou m bay vi m pou li a, lè papa l te di konsa l ap rezève l pou yon nèg la, pou kiyès? Pou yon frè l. Damn! Sa vle di pou bòfrè m, papa. Woy! L ap rezève l. M pa ka kwè bagay sa. E lè m fòse manzè, lè m ap pale ansanm avè l menn. Kounye a m fouye l. E lè a li di m konsa ke wi, sa m tande a e sa l ye. Baz, wè mwen menm ki pi sòt nan mond. Yo, wè mwen menm ki pi sòt nan mond lan, sa p ap ka rive m. Pou frè m a sè, Monchè, ban m al travay tande pase bagay moun sa yo, bagay sa yo pa gade menn ou di m pa di sa, m pap di sa, men bagay konfidansyèl, m pa konn bon ki yon mo la di. Mwen menm. Mwen renmen fanm nan anpil wi baz, bagay la fè m mal, pito se te, bon pito se te ou menm, se te avè w m tande fanm nan ta pral twonpe m bagay men ke yo mete m aleka y ap rezève l pou kiyès pou frè l pou byen m tande yon kesyon de eritaj pou l pa pataje pou byen an ka rete la antre yo menm. Ale la. Kote w jwenn kò sa ti bouzen sa w met sou ou a? Madanm se rad mwen li ye. Ti kolan, ti bagay. Kote w jwenn bagay malere sa yo dènye tèt oh kote w jwenn yo? Ebyen se chòt mwen li ye se li m abitye mete l lakay mwen. Banm di w sa w fè la pou yo ka pale manman m mal pou yo ka di sa a n ap fè w pase mizè n ap sesi n ap sela pa ki fè w pran vye bagay sa yo mete sou w vin kanpe devan moun nan. Li pa gen anyen madanm se yon rad tou nèf li ye. Banm di w m pa konn kote w al detere bagay sa yo talè a m wè w gen yon pakèt bèl ti bagay w ap met sou ou tanpri al chanje w m pa ka wè w konsa m pa vle w vin pale manman m mal al chanje w silvouplè. Men madanm ki pwoblèm ou genyen? M pa bezwen konnen, ou pa bezwen konn pwoblèm ou pap ka Men tout sa m met sou mwen li ba w pwoblèm wi. E w ap reponn ou wi. Ale non, ale non. Ale non. Men madanm se travay m travay m bezwen fè travay M pa bezwen konnen, al chanje w e sa m di w wi. Oh oh. Li parèt nenpòt ki jan devan moun. Ale non. Tankou yon ti bouzen, yon ti kolan sou li vin kanpe nan figi m. Fè vit wi! Sa pa tèlman pwoblèm monchè pou byen ka ret antre yo a pa vrèman pwoblèm. Kòman l pa pwoblèm nan blòd? Banm kontwòl moun yo non. Ou pa panse si m ap byen pase men nou ap byen pase tou baz. Ou pap sipoze, ou pa pral nan ba e ale ba ap pran kòb sou moun non menn. Zanmi. Map jere w wi papa. Pa fè m bagay konsa. M zanmi w ou se zanmi m. Men devan pwen m pa nan bagay wap manyen mouchwa m. Pa fè m sa tande papa. Yo zanmi. Bon bagay menn. Èske w pral frape m? Frè ak sè wi baz. Ras kabrit, ras kochon sa rele wi menn. E bèt ki konn fè bagay sa yo di son bon bagay li ye menn. Ou pa pral travay rete radote nan Franchman m fout regrèt m te esplike w sa monchè ou pa ka di son bon bagay yon fanm di w m renmen menn. Talè eskize m, konsèy ou te bezwen? Ou janm wè konsèy ekri nan ansèy, m ap vini. Sèlman m di w sa, m di w vale l, pa mete l deyò papa. Bon, madam, la, la m panse m bon, pa vre? M chanje, m chanje. Ou panse w bon nan kisa? Men madam, m sot mete yon rad ou di l pa bon men. Ee, bese ton. On Versace k sou la ankò. Men madam ki pwoblèm ki gen avèk Versace? E di m di w pap mete bagay a mak nan kay la wi. Men o final ki pwoblèm ou madam? Tout sa m mete pa fè w byen wi. Ou k pitit manman m oubyen mwen menm? Men m pa konn kisa m fè ankò k ap fè w byen mwen menm. Talè. Ki telefòn ki nan men w la? Sa se yon iPhone Pro Max, 12 Pro Max. iPhone 12 Pro Max? Wi. M poko itilize iPhone nan lavi m non mwen menm. Ouais, c'est un cadeau de mon père. Il me l'avait offert pour mon anniversaire. He! Fèmen bèk ou. M pa ba w dwa pale franse la. An se nan kad mwen fè se se. Bagay sa yo ban m di w, se lè w rankontre avèk ti bagay yo pou moutre ou entèlijan, se si w se lè w pale franse. Isi a se jan m vle w pale, jan m vle w mache, jan m vle w dòmi, jan m vle w manje pou w fè l. Bon. Ban mwen l, ban mwen l. Ah, te sa e telefòn mwen l ye kounye a. Sa e pa telefòn pou sèvi non. Talè m pral moutre w a ki telefòn pou sèvi, tann mwen la. Sa gen la? Sa gen la? Wap byen pase la wi. Tankou nèg kap travay 24 sou 24 wi. Monchè fatig wi menn. Kote w bè la? Ah monchè, mwen brase la. Adam map tann la papa. Mwen bay manje la misye la. Menm lè misye di m pa di sa. Bagay sa ou pa gade m mwen menm. M pa konn foure bouch mwen nan bagay moun non. Men pa di moun sa non. Sa li la? Pita monchè, fon aksyon. Yo arete l? Ah, pito arete w ta arete. Peter mande m prete yon kòb papa pou l ta al kote yon ti fanm. M tande fanm nan daprè sa m konnen m pa tèlman fò nan li. Daprè enfòmasyon misye ban mwen, papa fanm nan pa dakò pou lòt moun antre nan ras sa. Ki vle di, se pitit li a ankò k pou marye avèk yon lòt pitit fi l. Ay fout, kaka vre. Mwen, kolaborasyon. M pa konn mo sa. Sa di papa fanm nan ras kabrit. Ras kabrit kap jere. Ras kabrit la non men misye di m konsa. Oh misye pouse m wi. Se pou se menm, misye di, ou pa konnen ras kabrit, m di, sa m konnen bagay, misye di, bon, pa di sa, m di, men m pa konnen sa. M pa konn rakonte moun bagay mwen non, frè m. Kaka voye sou Peter menm. Men, men, men leve, ah! Chita atè, chita atè, chita atè, chita atè, kote w, oh, sou kisa w monte la? Sa sa ye la? Cheri, sa se telefòn ki sanble w la m ba w w ap mande m sa li ye. Kòmsi w retire sim telefòn mwen an sou li? Wi, sa e telefòn pa m li ye kounye a. Ou pa konprann? Men m pa konn sèvi avèk bagay sa yo. M pa bezwen konn sa w ap di nan sa se telefòn pa w li ye kounye a epi ban m chòt la. Retire chòt la pou sou ou ban mwen. Epi tou li pa limen. M pa bezwen konnen degaje w fè l limen sa m konnen a fè l pa limen. M konn limen telefòn? Sa w di m la? Pa mete l la, se kenbe l pou ou, se pou ou l ye kounye a m pa vle wè l la. Al ban m chòt la silvouplè. Men madanm avèk tout respè m gen pou ou m pap ka ba w chòt. Ebyen wap bat mwen la? E chòt sa m mande w retire l pou mwen silvouplè. Dezole madanm m pap ka ba ou l paske sa e chòt pa m li ye. Madanm silteplè ok. Manman! Oh Banm chòt la e sa m mande w. Ki chòt map ba ou a? M pap ka ba ou l, m pap kapab, m pap kapab e sa m di w. Manman! Talè, talè mesye dam, sak gen nan kay la la? Wi m pa konn nan nan kote moun bagay mwen bon sak fèm diw sa e paske m konnen ou menm ou pa yon nèg ki tripotay ki pa pral pale. Non m pap di moun sa monchè, m pap di moun sa. Monchè mwen menm e travay m pral travay wè si nan lavi si w pa travay demen si Dye vle ou pral wè lè yon moun posede yon bagay wap toujou rayi moun wap gen gwo kè de li. M dakò avèw 100 pou 100. Chak lè pou l al travay, wi e 5 goud 10 goud la fè pito fè 5 goud la ou achte yon sachè dlo ou travay li. Kounya la misye tou ret sou kont ou. Lè w fè ti kòb pa w la pou pataje avè l. Kounya la m pral travay la zanmi m. Lè w fè kòb pa w la pa okipe misye. Monchè pa okipe m. Kounya m tande l damou. Monchè malere menm. Ebyen pa gen danje non. Talè m bliye di w sa. Olye l ta moutre m fanmi sa m frape m fè kòb. Kounya la e plen l ap vin plen l avè m. Nan kaka l ap mouri. Nan kaka l ap mouri. Ebyen ok frè m, n ap pale. L ap tounen nan douko. Otomatik. Nan gèt. Ay di Piten antre nan bagay ras kabrit. Shit. Oh, misye di m pa di moun sa, m sorry pou ou wi. Ay, pawòl sa, m pa gen dwa pa di Adamo sa non. Kòm e li m t ap tann la, m tou pull up sou li, m di l sa. E m ap di l pa di moun sa. Manman men men solo mennen vin bat mwen la men se a pouse m li di m konsa depi m pale ansanm avè l ankò l ap ban m on kalòt wi. Oh, mwen menm ki te di bagay sa? Madanm. Ou di w ap ban m kalòt wi, e sa mesye a di w wi. Madam Liliane, se pa vre non madam Liliane, okontrè, m vin la m jwenn. Manman w pa bezwen kite l pale e sa m di w, kiyès w ap kwè? Non manman pa w la fòk li pale. M jwenn sèvant lan la, an palan de Melchie, m jwenn l ap eswiye bagay sa yo. Mwen di l konsa, èske li ka ban m ede l? Li ban m bagay la pou m ede l. Kounye a la madanm, pandan m ap siye sa yo, madanm nan li gade m, li di m te gen yon ba nan pye m, li di m o wi, retire ba a paske li pa nan fason. Bon, ba a santi marasi m pa ka respire la non. E pa vre, se yon ba tou nèf li ye. M pa bezwen konnen. Kounye a li di m konsa o wi, retire l nan pye m, mwen retire l. Mwen te gen yon Versace sou mwen, yon bout chòt Versace, li fè m ba li. Li di m al chanje l. Mwen chanje l, mwen mete yon lòt, li fè m ba li. Men longè de bra pye nèg la, chòt la tou kout la, chòt la tou kout la. Mwen mete yon chòt ble sou mwen, li di m wi, m sanble avèk ti bouzen, sesi sela. Eskize mwen madam pou jan m di bagay la. Kounye a la, m retounen m vin mete sa yo, kounye a li di m fò m ba l sa, m di non m p ap ka ba li l, pou sa li fache. Paola, remèt chòt yo. Non manman. Remèt chòt yo. Non, sa va, sa va, li mèt, li mèt pran. E li k ban mwen yo wi, m pa fòse l non. Ok, ok, ann kite diskisyon sa. Gen yon kouzin Paola, se anivèsè l jodi an. Nou prale nan anivèsè a, m pa ka kite sèvant lan ansanm avè w nan kay la, donk m pral fè sèvant lan prepare l pou menm al prepare w pou nou kapab ale nan fèt la, ok? Ok. Dakò. Mèsi madam. Ok, pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Eskize m madam, m pral prepare. Ou pa konn kote w prale, kosa w pral fè? Ou genlè wè manman m, manman m malad nan tèt wi, sa l di yo l pa konprann yo pou al nan fèt. Wi li di m al chanje. Kòman w rele, Alex oubyen Blacky? M pa konprann li, Alex mwen ye. Nonm w ap li sanble a yon chen wi pitit. Ou pral nan fèt pou fèt fanmi w ou prale manman pral mennen w dèyè l ou fou. Depi w ale nan fèt sa w fè dèyè manman m ap rele anmwey m ap di w manyen l. Pa gen zo dèyè a, sa w bezwen? Oh, m ap bay la, m ap ba w la tande cheri e lè w bezwen m ap ba ou. Podyab, madam Paola fè m piti anpil. Pou li menm, fèt reprezante anpil bagay pou li. Tandiske lakay mwen lè yo di fèt, m toujou wè se bifè yo fè. Manje toujou ret atè. M pa janm bay bagay sa yo enpòtans. Men pou jounen jodi an, l ap di m èske m pral dèyè zo nan fèt lan. Se yon chen ke m ye. Kòm James te ban m yon prensip, mwen oblije aplike l, sinon m te ka montre l kiyès mwen ye. Antouka, on l'aura compris un jour. Ban m di w. Kòmsi se tande w tande w ou pa konprann. Kòman sa? Bon, kòman sa? Lakay moun menm? Oh. Ou tèlman, ou rele m, ou rele m, ou rele m, chans pou mwen, madanm mwen pa gen tan wè se ou k ap rele m. M oblije bay manti. Se tou nòmal pou m rele w, paske jan m te di w la, fò w jere m. M pa gen moun pou take care m kounya. M oblije bay manti, mwen di se bòs la ap rele m pou m vin kote w la wi. Ou k lage tèt ou nan sa, m te rele w, m te voye lèt ba ou. Sa w ap di la? Kòman sa w ap di la? Ou pa gen tèt mwen? Tande, tande, m pale avè w. Moun ki gen bras la ou kite l, kite w, kounye a e nan bouda m ou kole. E pa sa pou di m, e ou k te vin anmède bouda m avan. Kounye a w panse. Se ou k te vin anmède m, w ap asime w. Tito, Bon, men non ti gason la. Ti gason sa e sa l ap fè monte la m pa ka konprann. Tèlman l anmède m depi lè ti gason sa vin la m pa anpè, m pa ka dòmi anpè. L ap pede fè m pale, m pa konn sa m fè avè l. Kòman l fè w pa anpè a? E pa travay l ap travay? Oh, enben depi moun nan ap travay li pa fè sa w bezwen yo nòmal w ap anpè ou menm? Ya wi, m ka vin retire jenòm nan non, paske m konnen w s on pès wi. Pa fè m bagay konsa w pa konnen m konsa vre w la. M konnen w gen dwa ba l pwoblèm, epi se li k ap ba w pwoblèm. Bonsoir. Eskize m wi madanm. Wè moun ap pale. Eskize m wi madanm, sof ke depi lè m vin nan kay la, m ap chache kòmsi kote nou mete goblè yo, se nan asyèt m ap pede bwè dlo nan bòl yo. Men nan goblè w ta renmen bwè dlo? Kounya m bezwen yon goblè pou m ka pran ti dlo m bwè. Bon, si manman m pa t la e nan ti po ben yo m t ap ba w bwè dlo kounye a w ap mande goblè. Non, m panse si nou gen bagay, nou gen bagay pou moun bwè dlo la, yon vè oubyen yon. Pou moun bwè dlo, se pa pou ou. Pou moun bwè dlo, ou byen presize, pou moun bwè dlo. Men madanm, se yon moun mwen ye. Bay 5 goud. Ban m 5 goud sou, paske m p ap kapab. M wè w dèyè fè m wont devan moun mwen, e lè moun mwen yo vin la, e lè sa w gen foli fè afè w. Men, wè 5 goud sa, w ap sot deyò, w ap achte yon kèp pou bwè dlo. Pou w bwè dlo. Wè depi w wè l kraze pa menm bezwen vin kote m men cheri pran 5 goud sa achte yon kèp pou bwè dlo pa pa vin la ou mèt ale. Bon ou bezwen fanm ou paka ou paka okipe fanm? Welele. Welele. Kounya ti kòb m touche la se pou madanm mwen pitit mwen li ye. Sa sa wap di m la konsène m cheri. Rete nan wòl ou. Wap pran responsabilite w. Rete Un point c'est rete nan wòl ou. Enben sa m pral wè. Rete nan wòl ou E sa m pral wè. Ok. E si w kontinye, si w kontinye nenpòt bagay ka rive. Sa wap fè? E pa fè m menas kounya. M pa konn, m pa konn fè menas. Mwen, mwen di sa m ka fè. Anfen, w ap pede rele m, rele m, rele m. Depi w ban m yon premye apèl, ou wè m pa pran l, m okipe. Kras k ap fèt. Wè k ap pede rele m mèt la. M fin pale wi, sa m di a m fin pale. M fin pale, w ap ban m lajan chak mwa. Epi sonje m di w, sonje m di w. Fòk pa konn pa konn sa, sinon w ap mouri. Ok. Bon papa, lè map gade tout bwason sa nou gen la, chak jou m bwè yon bagay diferan. Men, kilè nap fin bwè tout bagay sa yo? Ou tande sa w di? Kilè nap fin bwè yo? Gen moun lakay yo gason. Menm dlo cho wi, yo pa ka jwenn dlo. E jan w ap pale an la, bon jan w ap chèche yo pap jwenn. Ah, papa! Oh! Ale m di w wi! Ah ok madam. Men Paola sa sa fè si w. Eskize m wi si m te deranje w. Ok. Sa sa fè si w bay jenòm nan yon goblè pou l bwè? Ey, pa fè m sa tande Sonia, pa fè m sa tande, m pa konn kòman w sèvi a moun lakay ou, mwen m pap vin ba moun pran pye sou mwen. E moun sa yo wi ki konn fout mèt kay deyò yo pran kay yo a. Ah, e poukisa w pa jwe avè l epi di li sa pou fè w pa. Woy Sonia mèsi, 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 m pran twòp pou jounen an la ou mèt ban m vag. Mèsi sè. Ok patron. Wi mon frè. Mesye Ayiti kòman nèg ye la? Nèg anfòm? Anfòm. Ou pa twò abitye avè m non, men nan zòn nan m abite. Mwen konnen w byen wi. Wi. Kòman nèg ye la menm? Bon, nou trè byen wi. Tout bagay ok? Tout bagay ok wi. Ok. M pa twò deranje w? Bon, pa vrèman. Pa vrèman. A machè, ou te ka bay jenòm nan yon goblè pou l bwè dlo, ou te ka pa ba l sa w sèvi, men w te ka ba l yon. Sonia, pa vin fè m sa la tande. M pa konn kòman nou sèvi a moun lakay nou, pa fè m sa tande. E moun sa yo wi, lè w wè yo vin rete kay moun yo konn fè w pati pi kite kay ou ba yo a, pa fè m sa tande. Antouka machè, si se konsa w ap sèvi, mwen m prèske pa vin lakay ou. Mèsi bokou. Dakò, m ale. M genlè panse m ka fè moun vin bat mwen sou tèt byen manman m yo. A moun alèz. M wè chèf la, la chèf la move, m pa konnen. Bon. Si l fache. Se travay li l ap fè. Ah, e konsa l toujou ye? Ok. Apre sa, tout bagay anfòm, mesye Alix? Tout bagay anfòm. Ok, ok, se byen. Monchè, ou pa konnen mwen byen paske ou konnen. Gran nèg pa konn zanmi malere. Men mwen menm mwen konnen w trè byen paske m nan katye a depi lè ou t ap achte tèren an la. Depi lè ou poko konstwi ou t ap achte tèren an, m te gentan remake w nan zòn nan. Wi, sa fè lontan. Monchè, m pa konnen w twòp byen men monchè, mwen m apresye edikasyon m wè w bay ti gason an. Jan w leve misye, paske m ap raple misye te lekòl nan gwo lekòl, epi l gen chofè ki mennen l al lekòl, chofè ki mennen l ale bay ki vin chèche l. Sa vle di monchè misye leve nan liks. M apresye sa vrèman. M vrèman apresye jan w te leve misye a. Wi, nou travay anpil pou sa. Yeah, m renmen jan w te leve misye a. Men, m pa fin twò konprann sa m ap wè dènye jou yo la. Monchè, mwen kwaze avèk Alex. Mesye Alex. Mesye Alex. On sèl mayo sou li, on sèl chòt, sandal nan pye l, li tankou on paveni, li tankou on nenpòt ki, etou, on galon nan men l, li pral achte dlo. Talè, talè, talè. E m konnen w pa ka wè bagay konsa, galon nan men l. Si se kòb ou bezwen m di m, m ap ba w kòb. Men afè sa w ap di yo la, silvouplè. Mesye Alex, m pa gen kòb menm jan avè w, men m pa pòv non. Ou wè jan m abiye, m pa on mouda chire. Men nou pa gen gran mwayen. Dayè lè m te kwaze avèk Alex la, sou machin mwen m te ye wi. Byen okontrè, paske te gen yon ti anbouteyaj nan lari a, yo t ap klaksonnen m pa gentan rele, m t ap fè l wè m. Ou di l ou wè l avèk yon zèl mayo. Zèl mayo, yon galon sou do l, li pral achte dlo. M pa konprann li, sa pa Alex m konnen an. M etone. Bon, sa misye di a e vre patwon. Antouka, m ap mennen envestigasyon paske misye gen kèk jou depi li pa nan kay la. An, li pa la? Non, li pa la. An, men e sa k fè chanje estil lan? Men eksplike m byen, ki kote w wè l menm? Monchè, an vye zòn, zòn de non dwa. Mwen menm m al nan zòn sa yo paske mwen menm gen yon chèf bandi a te kondisip mwen. Ou konprann? Anba a, ou wè ki bò? Kot je bagay la ye a, ou wè ki bò? Ou konprann sa m di w la? E sa ke mwen al nan zòn sa. M pa pè, m pa krent moun vin jwenn avèk sou mwen. M sezi konsa mwen. Ebyen antouka zanmi m, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Mwen menm, m ap mennen envestigasyon pou m kapab konnen sa w di a. Ou pa menm bezwen mennen envestigasyon, se bagay, se konfime m di w m wè mesye Alex tankou yon moun ki deraye. E pa ou ki pou di m li konfime, se sòlda m k ap gen pou l fè. Enben pa gen pwoblèm. Mèsi anpil pou enfòmasyon. Ebyen ok, m pa twò rete non. Mwen t bay misye yon ti kout lach, yon ti kout marinad wi kay grangou grangou. Kouman ti kout marinad la? On pòv ou ye, y ap pale a moun, on feyton, on bagay. Patwon bliye ki gwo jès ou te fè a pitit la anvan l deplase. Wi, paske m ba l 70 000 dola ameriken. Wi patwon. Avan l deplase, l poko menm gen 15 jou. Alex wi. Yes, 70 000 dola ameriken. M pa kwè pou l ta gentan fini, pou l ta nan eta ke w di a. Antouka, mèsi, ou mèt deplase. Mèsi. Anben, Alex genlè ap fè bagay anbre sa New York la wi. Li genlè fè kado byen pou l ka gad kès li renmen. Ok, mèsi anpil zanmi. M pral ba w misyon. Wi patwon. M bezwen sètifye sa jenòm nan sot di a se yon verite. Ou pral genyen pou w al chache pou w wè kote ou wè Alex. E wadèvè kote w jwenn li an, vini avèk li.